Bonjou, bonswa Ayiti Òganik. E jodi a nou ansanm avèk yon sitwayen ki se Charles Maurice. Mesye Charles Maurice, n ap pwoche pou nou rive nan peryòd seremoni Bwa Kayiman. Kòman w kapab esplike nou nan kèlke minit kisa seremoni, ki orijin seremoni sa e kisa l reprezante pou nou antanke Ayisyen e kisa nou kapab jwenn ladann jodi a? M ap salye tout moun k ap gade m. Kòm yo te deja di, non pa m se Charles Maurice. Wi, pou seremoni Bwa Kayiman an, li reprezante yon viktwa pou nou. Paske menm li menm, menm seremoni Bwa Kayiman an, li kontwole lè nou t ap pran endepandans nou sou fransè. Wi, seremoni Bwa Kayiman an, se yon gwo bagay li ye. Seremoni Bwa Kayiman an pou nou, nou pa ka pa fete l. Paske nan seremoni Bwa Kayiman, nou te pote laviktwa sou blan fransè. Nou te pote laviktwa sou blan fransè. Lèfini tou, nan seremoni Bwa Kayiman, gen ekip bagay yo di ki vrè, gen ekip bagay yo di ki pa vrè. M pran egzanp, seremoni Bwa Kayiman yo di se san kochon nou te bwè. Nou pa t janm bwè san kochon. Se yon sakrifis li te ye. Nou konnen sa k vle di sakrifis. Se yon sakrifis li te ye. Aprè sakrifis la te fèt, tout fransè yo te tonbe mouri pa lafyèb jòn. Kounye a, lè tout fransè yo te tonbe mouri pa lafyèb jòn, yo te di se kochon nou ye. Men seremoni Bwa Kayiman, nou pa t janm bwè san kochon vre. Pou yon prèv, te gen Boukman ki te fè pati seremoni Bwa Kayiman an, te gen Mousama ki te ba tèt li pou seremoni Bwa Kayiman. Kòm prèv, te gen yon ti chapo ki te nan tèt Mousama, m pral moutre nou kòm prèv. E, men ti chapo ki te nan tèt Mousama. Lè ti chapo sa te nan tèt Mousama, lè yo fin fè sakrifis avèk Mousama, tout fransè yo te tonbe mouri. E konsa nou te pote laviktwa. Ok. Mesye Charles Maurice, nou menm jodi a kòm Ayisyen konsekan e n ap swiv, n ap remake tout bagay k ap pase nan peyi nou a lè aktyèl. Donk, nou menm pou jodi a la, kisa nou ta kapab konsidere e avèk seremoni sa, kisa l kapab pote pou nou kòm yon rezilta pou ede nou soti nan sa nou ye a jodi a? Sa pou seremoni an te pote a, li te pote l pou nou. Paske lè yo te fè seremoni an, tout fransè yo te kòmanse mouri pa lafyèb jòn. Li te pote l pou nou. E pa seremoni Bwa Kayiman ki mete nou nan sa nou ye jodi a. Ou tande sa m di w? E pa seremoni Bwa Kayiman. Bay seremoni Bwa Kayiman yo di ki mete nou nan sa nou te a, sa se yon mitoloji. Sa k mete nou nan sa nou ye jodi a, se pwòp konsyans nou pa gen tèt ansanm. E sa k mete nou? Si yo ban m kòb pou m al tiye w, m ap tiye w. Peyi a pa gen lòt pwoblèm. Li gen pwoblèm konsyans. M pa ka di peyi a pa gen pwoblèm tèt ansanm. Sa fè m pa ka di peyi a pa gen pwoblèm tèt ansanm. De twa moun mete tèt yo ansanm, yo fè yon bagay. E de twa moun ki met tèt yo ansanm, yo fè yon bagay. Sa vle di nou pa gen pwoblèm tèt ansanm, nou gen pwoblèm konsyans. Ni mwen, ni ou, nou dwe gen konsyans. Lè nou gen konsyans, n ap wè peyi a pa avanse. Lè m gen yon bagay, ou tande sa m di w, pa rayi m pou li. Epi, m kwè, e avèk sa, peyi a pa avanse. Mèsi anpil, Mesye Charles Maurice. Haïti Organique te kontan avèk ou e nou te kontan tou te patisipe avèk nou. M ap remèsye Haïti Organique dèske li te kontan tande m tou. Dakò. Mèsi frè Charles Maurice. Ok.